rele Natacha. M di Natacha, men sa manbo Similò, li di konsa ban m 600 dola, l ap fè maji a pou mwen. Lè sa Natacha t ap Ayiti. Lè Natacha Ayiti pote sa pou mwen. M limen 2 fwa, li pot sa pou mwen. Men li wi le pèp, m p ap bay manti. Li pot sa pou mwen, li pot sa. Lè nou pa konn yon koze pa foure dan nou nan koze a. Salut salut tout bèl moun mwen yo, Edzy Luma Manmansita antre lakay ou avèk yon nouvo video. Kòm nou kapab wèl pa rapò a kòmansman video a, Yvonette Eugène alyas Tati Vovo ki ap mete nan men Natacha. Te kwè Yvonette te mande Natacha padon lotrejou. Mezanmi, èske se karantèn nan ki ba yo tan pou yo fè zen konsa oubyen èske se konsa yo fè lajan yo vrèman? Antoulèka, mèsi avèk nou tout ki abòne avèk chanèl la depi nan kòmansman e jiskaprezan, mèsi avèk nou menm ki pral abòne lè nou fin gad video sa. M ap kite nou swiv tout ti tèt zen an, mwen di nou babay a la prochèn, je vous aime, mwa gwo bizou. Ok m salye manager Dante ki prete m paj sa m moute sou li e ou menm si w ta brezwen fon biznis rele Dante pou fè biznis si w ta brezwen paj sa ou vle ou gon ti biznis ou cheve w krèm ou whatever sa w genyen w ap rele Dante pou fè biznis ansanm avè l ou wè paj sa son paj beni m te ka moute pi bonè wi se sèl M ap fè yon bagay pou m mete. Moun k ap achte krèm, ou konnen se pou m pran telefòn, vire tounen telefòn, vire telefòn. M te ka moute pi bonè. Paj sa, si w wè ou peye Dante, ou moute sou paj sa, chak mwa ou p ap egrèt. Ou menm ki ta gon ti biznis, kontakte Dante. Nou pa prese konn nimewo a, nou deja konn nimewo a. Kontakte Dante pou moute sou paj sa. Bonswa e swa bonjou, m pa konn kilè n ap tande Tati. Bon non mwen se Yvonette ti non gate a se Tati. Timoun, m vin pale avè w Natacha, I don't care. Ou rele m nan kot, ou di m pa gen rezidans, enben lè w rele m nan kot la wa wè m gen papye. E tou, m p ap mache mwen sèl an, m ap gen menm 2 avoka. I don't care. Pase tout live ou fè nan mouda m, m save tout, m gen prèv. 1, m ap kòmanse anvan m moutre sa se a. Timoun, m pa vle kras moun fouwe dan nan biznis sa. Pase Natacha se zanmi m i te ye. Lè m nan telefòn ansanm avè l, lè m ap mache manje nan lari ansanm avè l, mwen se yon moun ki pa tèlman renmen bouyi, but pafwa, M fè ti manje pou mesye a, m fè ti manje. Tout lè m konn ap manje chicken la ansanm avè l, ap manje nan restoran, moun pa t konn la. M pa bezwen pè kras moun pou foure dan nan koze sa. Lè m konn nan machin avèk Natacha, machin sal li a ki plen ravèt la, se nou de a. Paske m konn monte machin, yon mèt ravèt ap monte sou pye m, se konsa m fè pye m pou ravèt yo pa mòde m, paske m deja chanje koulè m pou kò m pa fè bay san. Ok. Natacha te gen yon bif ansanm avè m paske li menm, li te vle zanmi m te bay resèt krèm, li di l ap ay kraze m, men kote bay la te ye. Li di l ap ay kraze m. Lè l wè chak kon li vle nan bif avè m, chak kon li vle nan bif avè m, m tempo m. Men son moun, m konn kijan l ye, lè li pa gen kòb, li fou. Ok, m pa t pale avèk zanmi m nan pou yon ti tan, aprè nou vin byen, li esplike m tout bagay, ok. Men m toujou byen ak Natacha, men l ap viv avè m an trèt. Timoun gen de seri de koze, si w wè m fè sèman, m pa fè manti, se Natacha ki di m. Tag manbo Similò, yon lè m t ay kay manbo Similò. Gen seri de koze m te pale yo, m pa bezwen repete yo ankò, m ap pale koze nou pa t janm tande. Afè Dozdo, li te di m sa, koze se laba, m pa bezwen repete yo. Koze ki te pase, m pa bezwen repete yo. Lè m ay kay manbo Similò, mwen menm avèk yon kouzen m. Tag manbo Similò, m pa fè manti non. Lè m ay kay manbo Similò, manbo Similò se yon moun ki wè. I wè. Lè i fè kat la pou mwen, i di m tout koze. Men m ata sou kouzen m nan! I di kèk bagay. Manbo Similò wè men m poko janm travay nan men l, pase Natacha pa t ban m chans pou m travay nan men l. M pa pral vin pale koze m te pale deja non, m ap pale koze m. Ou anmède m twòp, ou di kò m pete, krèm mwen pa bon, ou joure m sou tout afè m. Se ou k atake m anvan. M pa t atake w, se ou k atake m. Kounye a la, m pa konn kote w ap vide gòl la si te nan panye. Lè m rive kot Manbo Similò, Manbo Similò wè. Men, lè pou m al kay Manbo Similò, m pèdi. Manbo Similò pa rete lwen ansanm avè m la. M ka mache te rantre kay Manbo Similò. Manbo Similò te yon bon moun. Kouzin m nan t ap kondi lè sa. Manbo Similò se yon moun ki gen bon kè. Se pa rale m vin rale, se pa di m m vin pale de Manbo Similò non. Lè l chache m byen lwen, lè sa kouzin m nan te ap, li te bwè, li te sou, se kouzin m nan k t ap kondi machin. Lè Manbo Similò vin chache m, li di m moute machin nan konsa. Lè m moute, li vin avè vwe kay, te gen twòp bagay pou t ay fè, li rann mwen sèvis la, se yon moun ki gen bon kè. Lè m ay fè leson an nan men Manbo Similò, se 100 kanbe dola m te fè leson an. Si m pa bagay lontan, m ka bliye. Oke, li esplike patati patata, tout sa li te di yo vre, li wè yo. Menm sou kouzin m nan, li wè. Lè m vin rele Natacha, m di Natacha men sa Manbo Similò, li di m pa travay nan men Manbo Similò. Bagay lè manbo, lè m rele manbo Similò, m di manbo Similò, m ap vin travay wi. Li di oke pitit mwen, lè m di m pa gen tan kòb non. Li di oke men tan m ap, men tan m ap pou ba mwen, m ap mete tan, w ap, li di l ap prete m kòb. Manbo Similò s on bon moun li ye, li di l ap prete m kòb. Apre, m di m ap vini tèl lè, apre manbo Similò pa janm wè m. Lè m rele Natacha! M di Natacha, men sa manbo Similò, li di konsa ban m 600 dola, l ap fè maji a pou mwen. Lè sa Natacha t ap Ayiti. Lè Natacha Ayiti, pote sa pou mwen. M limen l 2 fwa, li pot sa pou mwen. Men li wi lepèp, m p ap bay manti. Li pot sa pou mwen, li pot sa. Lè nou pa konn yon koze, pa foure dan nou nan koze a. Nou pa konn Natacha. Natacha se yon moun ki bagay si manbo m anba life la, e pa manti m tay kote l. Avè tou yon kouzin m. Lè m pedi, manbo Similò di konsa m pa vle non, ou kontrarye, gade lakay m ye, m ba w adrès. M pa fè man di manbo Similò ka di wi e swa non. Lè m te di manbo Similò m pa gen anpil kòb, manbo Similò di l ap prete m. M pa fè manti. Men sa Natacha te pot pou mwen. Lè l sot an Ayiti, lè m ouvri yo 2 fwa, m limen 2 fwa, men li wi lepèp. M limen 2 fwa. Chak kou m dòmi, m wè Natacha nan dòmi. Gon bagay k ap di m bay Natacha lajan, bay Natacha lajan, bay Natacha lajan, bay Natacha lajan, bay Natacha lajan. Lè nou pa, ou wè moun Facebook, lè nou pa konn yon koze pa foure dan nou nan bay la. Nou pa konn anyen n ap pale. Natacha se zanmi m li te ye. Konn ou pa konn ki fi sa. Aprè w wè ti sa m di a gon lòt bagay m ap ay di. Kon i vin sou do pye m ankò, m ap ba l. Chak lè fi moute, m ap pike. Chak lè fi moute, m ap pike. Si manbo Similò la, tag manbo Similò. Si te manti m ap fè, pou manbo Similò di, manti m ap fè. Paske lè m di manbo Similò, mwen pa t gen anpil kòb, manbo Similò di l ap prete m. S on moun ki gen bon kè. Lè m pèdi manbo Similò al chache m. Si te mandi pou manbo Similò di, wi ou te pèdi, se mwen ki t al chache w ak kouzen w lan ki te bwè wonm. Manbo Similò di, men sa kouzin m nan genyen. Li rakonte tout bagay. Lè m rele Natacha, Natacha t ap Ayiti, men sa Natacha pot pou mwen. Li pran 600 dola ameriken nan men m. Li te di pou m pa t bay manbo Similò li. Manbo Similò pa vle. M di, men Natacha, tout sa li di m yo se vre. Men yo. M mete yo anba tèt kabann mwen. Chak kou m dòmi, m wè manbo, m wè Natacha. Chak kou m dòmi, m wè Natacha. Chak kou m wè m dòmi, gon bagay ka di m bay Natacha, bay Natacha. Vire tounen, lè l mande m lajan pou jwe bòlèt, m ba li. Se la li jwe bòlèt, men bò, m ap di w wi, bò dounòt la, bòt yo kraze dounòt sa, se yon gaz ki la. Se la li jwe bòlèt. Chak kou m dòmi, m wè Natacha. Gon bagay ka di m bay Natacha lajan, vire tounen m ap bay Natacha lajan, vire tounen m ap bay Natacha. Lè nou pa konnen. Si te manti m ap fè, manbo Similò se pi di wi te di t ap prete m kòb pi te fè maji a pou mwen vre. Èske m fè manti? Èske manbo Similò m konnen w? Ou s on moun bon kè lè m te pèdi w t al chache m avèk kouzin m nan, avèk tout ti pitit ou a mama. Si m manti di se manti m ap fè. Lè nou pa konn Natacha, on moun ki chita nan machin k ap di ala kolobolo chada, on dlo nan men, l ap ban nou manti, l ap fè nou kwè nan li, se manti Natacha ye. M kite rezèv pou ou, lè w moute ankò, m desann ou. M limen 2 fwa, lè m fin limen, m priye sou li, jan li te di m nan. Men chak kou m dòmi se Natacha m wè. Gon bèl k ap di m bay lajan, bay lajan, bay lajan, bay lajan. Natacha te konn ki ti travay m t ap fè. M pa t nan gwo travay. 600 dola li pran nan men m. 600 dola. Lè sa manbo Similò te di konsa kanbe pou m te ba li konsa yon afè de yon kòb, m bliye men di l ap prete m lè travay la bon. Natacha. Men yo. Men yo. M p ap bay manti lepèp, men yo. Fi sa w wè ki chita nan machin sa, s on djab li ye. Mache kouche pran kou moun, koupe tèt moun, nou konn se moun li ye, mwen n ap vin di konsa se gaga m ye, m pa konn pale, m pa konn sesi, m pa konn sela, nou pa konn sa Natacha te konn ap fè m. Li te konn fè m abi. Enben, ou te konn di se djèdjè m ye, enben m pran sòt ou a, m pran lèspri w la, m mete la. Lè fini m pran sòt pa m nan m mete nan tèt ou. Ou pa wè kijan m fè w mache pou ti grenn 1 dola? M gen rezèv pou ou, m p ap di rès ankò non. Lè w moute pou m remoute ankò m ba ou. Nou konn se yon moun li ye, se yon djab diabolik li ye wi. Gen moun ki pa konn ou. Yo pa konn kiyès ou ye, ou pa gen tan. Se pou w ap fè rakrete. Se yon moun ki pa janm dòmi nan kabann. Pou l ap mache fè rakrete nan lari a. M gen rezèv la, m p ap di tout. Lè w monte, lè fini demen m monte pou m bay ankò. Pase m p ap lage tout konsa. Pa lage l konsa. Pa lage l konsa, m gen rezèv. Lè yon moun pa konn ou, ou vini pou kraze biznis mwen. Ou di kò m plen tou, ou di krè mwen chire moun, ou menm avèk yon pil kolonn ti salopri, nou met ansanm pou nou detwi m, ou menm ki te atake m sou biznis mwen. Tout sa w fè m, ou retounen bak nan vant mwen, m pran w bak. Men, m pa bezwen w pou zanmi ankò, paske w pa bon moun. M ap met tout kaka chat ou deyò. Ou ka bay moun rezidans? Vè kèl è? Ou ka bay moun rezidans? Ou gon paspò se vre, men w pa ka bay moun rezidans. Pa pou dat mesye sa la ou pa bay rezidans. An nou kite sa la, nou p ap pale ankò, gen rezèv. Lè fini moun Facebook al chache travay pou nou fè. Lè nou pa konn yon bagay, pa foure dan nou ladan. Pito nou chache yon biznis pou nou fè. Kontakte m, m ap ban nou kèk ti bagay pou nou fè. M ap eseye nou avèk moun, m ap ban nou website pou nou fè, pou nou fè biznis. Foure dan nou nan koze moun, nou pa konnen moun nan. Nou wè fi sa chita sou yon machin, l ap di men bè baz la, kou l rantre nan tè, de epòl ay menm rantre sou pye l. Ou pa konnen fi a pa rantre nan biznis sa. Nou pa konnen fi ki rele Natacha. Ou pa konn fi yo rele Natacha. Se yon moun ki pale avèk lang li. On lè m t ap bat vant manzè, anvan m zanmi yon moun, m bat vant ou wi. Ou di m gaga, mwen m te bat vant ou anpil ou pa t konn sa cheri. E gaga w te di m, enben gaga te bat vant ou. On lè m te rele m te di konsa, Natacha ou pa konnen mari m nan pran kredi kat mwen itilize, men sa l ap fè, men sa l ap fè, l ay nan bal. Manti non, m ap chache koze. Li di se konsa tou wi, lè m ap rakonte, se konsa tou wi, Donald te di mouda santi, Donald te sesi, Donald se. Wou. M gen rezèv pou ou, m p ap pale ankò. Si te manti m ap fè, manbo Similò ki te di t ap ede m nan, li t ap ban m kòb, manbo Similò, lè li te di t ap ban m kòb, li t ap ede m lè travay la mache. Li te wè vre. Li wè pou kouzen m nan, kouzen m pa t ba 1 dola, li te wè, lè fini li te wè pou mwen. Si te manti, l a di m se manti. Manbo Similò wè la. Lè li chache m, m pèdi, lè li chache m, lè fini mete m chita, li rakonte m, li rakonte m, li rakonte m. Lè m rele Natacha, li di, o m pa Ayiti, ban m fè l pou li pran 600 dola nan men m. Lè fini, lè m bagay chandèl la, lè m limen, se sèl li m wè. Men li lepèp. Nou pa konn yon moun, pa rantre sou moun nan. M pa di, w ap vin di w ap montre kitchen, w ap montre se laba, se kay la pou montre, kay la ki kraze sou, men li lepèp. Men li. Men li. Florida, li te di m vide tout nan kwen, mwen menm m ap fè madjigidjik. M ap fè madjigidjik, m tonbe ap ouvri, m tonbe bagay. Lè m ay dòmi se fi a mwen. Li di m pran fouwe sou tout kò m. Lè fini, m on resèt li te fè m fè ankò. Li te fè m fè on resèt men m pa t fè l. Men si m te fè l, tout sa m te posede, m t ap bay tout. Men m pa t janm jete l. M te mete anba kabann nan. M pa t janm jete l. M pa t janm jete l. Wou! Ou konn se levanjil ye, fo pwofèt k ap mache pran kòb sou moun nan lari a. Kon jwi nan lari, pa janm chita kay li fè moso manje. Se yon dam ki toujou ki fè manje pou li vin lakay la, l ap itilize dam nan. Li di l achte machin. Bon, ou te gen yon machin. Ou te gen yon machin nan men w. Se fod ou te fè. Se yon kòb ou peye ki fè w pran machin nan. Ou pa t wè se fo angle w t ap pale lè w t ap fè live la, se fo angle w t ap pale, ou sezi. Apre fè yon live, oh, m p ap, ban m kite rezèv pou ou, m p ap pale. M ap kite rezèv pou ou paske m pa ka di tout. Si m lage tout, m p ap jwenn paske ou menm se yon won fò w. Lè w ap pale e se manti w ap ay bay sou mwen. Ou pa konnen vi prive m vre. Ou pa pale de krèm mwen kòm chire se sèl sa w ka.